Prezidan Repiblik la gen dwa fè yon moun lajistis kondane gras, li gen dwa chanje pinisyon yon moun tou depi jijman an te fini nèt, men sa pa vo pou yon moun gwo tribinal espesyal konstitisyon sa prevwa kondane selon atik 146 konstitisyon Repiblik Dayiti 29 mas 1987. Se menm atik sa ki pral bay dwa ak chak prezidan ki pase nan tèt peyi Dayiti pou bay gras ak kèk prizonye ki gen plizyè lane kondane nan divès sant kaseral sou tèritwa nasyonal la a chak moman yo pral rive nan fen manda yo. Nan sans sa a, 52 èm prezidan peyi Dayiti a Jovenel Moïse ta pral pibliye nan jounal ofisyèl Le Moniteur nan dat 19 jen 2020 an yon dekrè ki fè konnen l bay gras ak plis pase yon desantèn prizonye, yon desizyon ki lage gwo deba nan peyi Dayiti, spesyalman bò kote òganizasyon k ap defann dwa moun ki ta fè konnen gen anpil malfwa ki benefisye gras sila olye de moun ki dwe resevwa l selon manman lwa peyi a. Komisè gouvènman pakè Senmak la, Mèt Grand Pierre Estimé deklare l pa konprann reyaksyon anpil moun sou chwa prezidan Jovenel Moïse la. Efektivman, prezidan repiblik la, pa yon arete prezidansyèl, li fè gras ansanm avèk yon seri de moun ki nan prizon ki te deja kondane. Donk sa pou yon seri de moun konprann. Pase gen anpil moun k ap entèveni kote y ap di prezidan an lage bandi, prezidan an lage kriminèl, prezidan an lage moun ki fè vyòl. Donk, lè m ap tande jan de apwòch sa yo, m poze tèt mwen kesyon. Paske m konnen aktyèlman la an Ayiti, w ap wè atravè chak kominote, gon moun ki genyen konesans an dwa. Paske lalwa a li menm li klè. Gen moun lè y ap pale, se pa lalwa k enterese yo. Yo pale an tèm de konsiderasyon. Pa egzanp, dwa a li menm, se yon bagay li estrik. Pa egzanp, se yon aki konstitisyonèl prezidan an genyen. Paske konstitisyon an menm ki bay prezidan repiblik la prerogativ pou l fè gras prezidansyèl avèk moun ki deja kondane. Premye minis defakto peyi Dayiti a, Jude Joseph, nan kad yon vizit li te fè pandan wikenn lan nan lokal Ofis Pwoteksyon Sitwayen, OPC, nan kapital la di, si tout fwa ta gen fwod ki fèt nan dosye gras prezidansyèl la, gen mezi ki pral kòmanse pran kont tout moun ki ta patisipe nan zak sila. Genyen divès korespondans ke OPC ekri, divès sitiyasyon ke li denonse, nou pale sou yo. Men nou pale tou sou gras prezidansyèl ki fèt la, mwen konnen ke gen kesyon ki pral poze sou li. Nou abòde l, e nou menm o nivo di gouvèneman nou pran sa o serye, e n ap kontinye envestige sou sa pou n envestige, e genyen lòt tou, si gen deriv ki fèt ladan yo, le gouvernement saura e prendre les dispositions nécessaires pou korije tout sa k gen pou korije. Si gen dezòd ki fèt nan dènyè desizyon ki pran nan nivo gouvèneman an, enben genyen moun k ap peye. Komisè gouvènman pakè Senmak la, Mèt Grand Pierre Estimé fè konnen pa rapò ak reta li te pran pou remèt lis non moun ki ta merite libere yo, sa ta pral rann majorite nan moun sa yo pa benefisye gras la, men sepandan gen plizyè nan moun sa yo ki te prèske rive nan dat pou te jwenn liberasyon yo. Lè m resevwa korespondans ke yo te voye ban mwen, yo mande m pou m soumèt yon lis moun ki kalifye pou gras prezidansyèl. Donk, m resevwa korespondans la. Kounye a, kisa m fè? M ale nan prizon an. Kounye a, m al pran òd kondanasyon moun yo, m analize yo. Kounye a, moun ki pa komèt dè enfraksyon grav, pa egzanp, moun ki fè bagay ti deli, ti bagay senp. Kounye a, m pran yon lis de yon trantèn de pèsòn. Malerezman, m te fè lis la an mwad mas. Majorite moun sa yo se moun ki t ap libere an avril, se moun ki t ap libere an mwad me, se moun ki t ap libere an mwad jwen. Arete prezidansyèl la, li sòti fen jwen, majorite moun sa yo, pèn yo te gentan rive a tèm, yo te gentan libere. Donk se nan lis m te kominike a, se de twa grenn moun ki benefisye gras prezidansyèl. N ap fè remake, zafè gras prezidansyèl sa kòmanse lage gwo tèt chaje nan mitan kèk komisè gouvènman nan peyi a, kòmkwa ki ta deside voye kèk non prizonye ki touye epi fè divès zak tankou vòl, vyòl ki pa ko vrèman rive nan dat pou libere, daprè òganizasyon k ap defann dwa moun yo nan peyi a. Michel Dany, Radio Max FM.